Nan katye Makandal nan Jeremi, timoun yo jwenn yon gwo kout pous nan zafè edikasyon. Gen yon ane de sa, yo te konn ale lekòl nan yon ti kay san limyè ki twonpe solèy, men ki pa t konn twonpe lapli. Kounye a, ak lajan Fondasyon Digicel, ane sa a, timoun lekòl Pèpetyèl Sekou yo gen yon lekòl tou nèf. Josapha Gauthier ki nan Fondasyon Digicel la di koutmen sa y ap bay nan edikasyon an, se yon jan pou gwo konpayi sa a envesti nan popilasyon ayisyèn nan. Se espwa li ke ledikasyon ouvri tout pòt ba li. Donk se pou sa ke Digicel te di, m pa pral envesti nan sante, m pa pral envesti nan rebwazman, men m ap envesti nan edikasyon paske m kwè nan pèp ayisyen e paske m panse ke pèp ayisyen vrèman se yon pèp ki fòmidab e ke sa vo lapèn pou n envesti pou yo. Depi 2007, fondasyon an depanse plis pase 3 milyon dola vèt pou konstwi 20 lekòl nan tout Ayiti, 2 nan chak depatman. Carole Marcel se yon pwofesè nan lekòl la depi 3 zan. Li sonje kouman ansèyman an te difisil lane pase. Men ane sa a, li yon ti kras pi fasil paske li gen yon asistan pou ede l avèk plis pase 50 timoun. Pou li, liv yo, materyèl eskolè yo, vin rann aprantisaj timoun yo pi fasil. Pandan lekòl Digicel la vini an, timoun yo plis sou sa, ou konprann? Paske lè timoun yo wè yo chita nan, sou bèl ban, ou konprann? Nan yon bèl sal byen atreyant, sa vrèman, li bay timoun nan anvi pou l ka aprann, ou konprann? Li diferan ke lane dènyè. Pa S. Men timoun yo pa sèl benefisyè. Pou direktè lekòl la, Luxama Precial, 3 semèn fòmasyon pwofesè yo te resevwa nan men Digicel vin rann yo pi pèfòman. Gen yon pwofesè ki t ap travay o nivo premyè ane fondamantal e li fin sibi fòmasyon an, kounye a l ap ansenye lan twazyèm ane fondamantal e langaj ke m wè l te genyen lè l te lan premyè ane a, ebyen se pa li m wè l genyen, m wè langaj li vin plis soup, langaj li vin bokou pli adapte. Plis pase 6400 timoun benefisye pwogram edikasyon sa a nan peyi a. Anplis amelyorasyon ledikasyon, timoun yo resevwa tou yon repa cho avèk kolaborasyon ant Fondasyon Digicel, gwo ONG tankou CRS, Food for the Poor ak World Vision. Leta ayisyen osi benefisye paske gen de kote ki pa gen lekòl, Leta ta sipoze entèveni, Digicel entèveni pou kapab ede de paran defavorize e le peyi an jeneral benefisi de se travay. Gouvènman an ap lite pou amelyore sistèm edikatif la. Ane sa a, Leta te blije retade ane eskolè a pou yon mwa akòz anpil paran ki pa t gen mwayen pou voye timoun yo lekòl. Men pou timoun sa yo, lajan ekolaj la e menm liv yo, Digicel te peye yo. Chaskia Rempel kontan vini nan lekòl sa a. Deja, li ap reve sa li ta renmen ye demen. Lè m gran mwen ta renmen enfimyè paske lè manman m malad pou m ka swanye l, lè l gen pwoblèm pou m ka pran swen l. Digicel se pi gwo konpayi telefòn nan Karayib la. Envesti yon pousantaj nan benefis li yo pou devlopman sosyal sosyete a se youn nan pwen enpòtan pou etik antrepriz la. An menm tan ke w ap fè kòb la, peyi a gen dè bezwen, li gen dè nesesite, e ou fèt pou envesti kisa ke w genyen an, menm si se on pati, menm si se 5 pousan, menm si se 10 pousan, menm si se 1 pousan, ou fèt pou envesti pou moun k ap kontribye a siksè pa w la. Konsa, menm si se yon konpayi prive, Digicel se egzanp yon antrepriz sosyalman responsab, ki pran nan benefis li fè pou ede konstwi Ayiti.